Ou te peye sòl la mwen menm. Nou jere tout bagay pou ou, wi. E 15 000 pèso, ou bay li mwen. 15 000 pèso. M ap touche 9 000. Bon, m bliye m bay 16. Wi, ou bay te. M bay te. Ou pa nan kaka. Sa k ap fèt la? Bòs mwen. Respè, mesye. Sa k gen la? Poze la. Mesye, m wè nou toujou baze la, mesye. E la n pran ti frechè nou la. Bay tip kòb sòl la. Monchè. Lè w ap touche fò w ta di w tout bagay. Fò w ta ban tip. On matant mwen k ap viv anfas la la, pafwa m pase m vizite yo. Ok. Men yo toujou di m tout sa k ap pase nan zòn nan. Men m pa rete non. M pral tcheke yon patnè m lòt bò a la, m pral ranje yon machin mwen la, m pral jere sa. Pa gen pwoblèm. Ok. Yo. Bagay sa m fout rayi bagay sa menn. Sa n ap fè? Sa n ap fè? Yo! Vini m pale w. Bon, apa w vin la menn ou kite telefòn ou? Mesye, ban m fè yon ti chita ankò avè nou mesye. Mesye, ou konnen nou etone m anpil. Sa k pase? Oh, se sa k fè w wè, papa m te toujou konn di m konsa, yo pa jije yon sèl moun. Pou mwen, pou tout moun nan zòn nan la, e gwo vòlè nou ye wi. Nenpòt sa k pèdi, bon avan yè la kilè kay matant mwen yon sachè fatra pèdi, yo di e nou menm ki pran l wi. Tèlman yo konnen e vòlè nou ye nan zòn nan wi menn. Kounye a mwen menm m di jodi a m ap vin pase nou yon tès pou m wè si se vre. Sa vle di m kreye estrateji sa. Pou m konnen si nou vòlè vre. Gade nou pa vòlè mesye. Sa vle di pou ou la tès lan pase. Òskòf mesye, paske nou pa vòlè, m vin wè ke nou pa vòlè vre mesye. Men mon ami an konje nan konje tande. Kòman an konje a? Le dimanch nou pa travay. E sa. Kote misye ap banm la men? Le dimanch nou pa travay. E sa, e sa k fè sa? Ban m di w chèf la. Silvouplè, m priye w an gras. Lendi pase la non. Lendi pou vin pase la pou vin. Nou tèlman vòlò nou vòlè lonbraj ou.